E medam e mesye, n ap di tout moun bonswa. Se avèk onè e plezi pou n antre lakay ou ankò on fwa de pli. Nou konnen depi n wè vizaj sa, nou konn ki moun ki la a. Se Hugues Lubin ki pral reflechi avè nou sou yon sijè byen espesifik. Jodi a nou pral pale de timoun yo. Nou pral pale de guideline ke nou sipoze bay timoun yo. Nou konnen chak peyi gen yon jan yo defini edikasyon timoun yo. Chak peyi gen yon jan yo mete sistèm edikatif yo kanpe. Nou konnen nan peyi tankou peyi Dayiti, te gon sèten tan timoun te deja konnen gen bagay li pa ka fè. Pa egzanp, timoun pa gen dwa kanpe kote granmoun ap pale. Bon, e pou sèten moun de nos jours, yo di se te dikta. Men li te gon sans, paske lè granmoun ap pale, gon seri de mo ki pa pou timoun, dèfwa mo sa yo toujou gen tandans relate nan bouch granmoun nan, soti nan bouch granmoun yo, e si timoun nan tou la, li tou kapte l. Se pa san rezon w ap wè gon seri de timoun ki di nenpòt pawòl, se paske jisteman, swa yo kite l gade nenpòt film lakay li, oudimwens yo kite l fè sa l vle, oudimwens li toujou anba bouch granmoun. Gen de moun tou, gon seri de mo yo bani nan vokabilè yo, sitou lè yo an fanmi, petèt lè yo ap pran plezi avèk granmoun parèy yo, yo di yo. Men yo toujou pran prekosyon pou pitit yo pa tande jan de mo sa yo. En un mot, granmoun sa yo, yo gon jan yo prevwa edikasyon lakay yo. Gon ekip paran ki toujou konprann ke lefèt ke timoun nan smart lekòl, sa sifi. Non. Anpil fwa, timoun ki smart lekòl la, se li menm ki echwe pi fasil. Paske sa ki konn rive, timoun sa a, lefèt ke li smart lekòl, ebyen, byen dèfwa li pa respekte règ, yon seri de lòt règleman. Li fè sa l vle, pa sou pretèks ke li smart lekòl. E timoun sa a tou, modèl zanmi l pral frekante, sitou si l se yon follower, yon moun ki renmen swiv moun, paske gen moun ki pa gen sa yo rele desizyon, yo pa gen sa yo rele kapasite desizyonèl. Se toujou moun yo kite reflechi pou yo. Moun sa a, timoun sa a, li konn byen gon ide nan tèt li pou l vanse, li konn trè byen kisa l vle nan lavi demen, men sepandan, jisteman, timoun sa a, pa lefèt ke li pa genyen kapasite desizyonèl, nenpòt lòt zanmi ka enfliyanse l. Se sa k fè li toujou bon ou menm paran, lè w ap pale avèk timoun yo, pou aprann timoun yo gen sans de responsabilite. Pa egzanp, timoun nan ou aprann li lave veso lè l fin manje, ou aprann li fè yon seri de bagay ot ke aprann lekòl la, ot ke diplome, ot ke e plis. Anpil jèn fi ou wè ki end up nan klèb, e pa egzanp, striptizèz, moun k ap fè cho pou gason, pou lajan, e gen anpil jèn fi ou wè ki nan lakou ka gwo manman, anpil jèn fi ou kwaze sou wout Dèlma k ap fè pwostitisyon. Timoun sa yo, se si, lè yo te piti, yo te trè entèlijan. Men, anpil fwa, lavi a detounen sèten ladan yo. Swa paran ki te pi kapab la, pa egzanp, papa, ki t ap travay, swa nan moute desann li pran bal, oubyen l fè aksidan, l mouri, oubyen l te malad, oubyen manman k ap redi di anba lavil, oubyen nan ti aktivite li, pou bay timoun sa edikasyon, manman sa vin tonbe nan yon nivo l pa kapab ankò, oubyen l tonbe l mouri. Apati de la, timoun sa, li vin yon timoun ki dezoryante. E devenn pa li, li te tèlman bon lekòl, li te ret fokis sèlman nan liv, paran, manman, pa t gentan montre l anyen, yo dolote l, yo fè timoun sa vin yon andikape, an kèlke sòt. Paske l pa ka pran desizyon e li vin echwe tou nan lavi trè fasil. E li toujou bon gen de mwayen pou timoun nan reyisi nan lavi. 1, fòk li gen sa yo rele, fòk li smart lekòl, ki se trè byen, fòk li entèlijan lekòl, men sa ki pi enpòtan se aprann timoun nan pou l entèlijan nan lavi. Vwala. Fò aprann timoun nan pou l entèlijan nan lavi. Depi w aprann timoun nan pou l entèlijan nan lavi, premye bagay w pral aprann li, w ap aprann li pou l se yon lidè. Lè l gen de desizyon li kwè ladan yo, li pa sipoze kite moun chanje l. Sa fè 1. Dezyèmman, fò aprann timoun nan pou l respekte tèt li, pou l konnen gen li pa ka fè tenten pou nenpòt ti kraze monnen, pou nenpòt ti bagay. Twazyèmman, fò aprann li tou pou li pa tankou yon moun k ap dòmi sou moun. E fò la pou aprann li kòman pou l byen a moun. E byen a moun, pa ka fòk se moun k ap ba ou tout tan, pa ka e moun k ap fè pou ou tout tan. E yon zanmi, pa egzanp, ann di, e Ou gon jèn fi lakay ou, fò w aprann li demen si Dye ve lè yon gason pral mennen l, envite l sòti, li menm tou fòk li gen kòb nan bous li. Paske sa ka rive, moun nan ka bliye bous li, sa ka rive bandi ka kanbriyole li, bandi ka pran kòb sou li, sa ka rive li ka pase kat de kredi l epi kat la decline, bank la pa aksepte l pandan kat la gen dwa gen kòb sou li. Lè sa ou menm, se moman pou fè relèv. Paske lè de moun ansanm yo soti, oubyen lè de moun ap viv ansanm nòmalman, youn se bakòp lòt, youn sipoze kouvri pou lòt. Men se pa yon jèn fi ke w fòme kote ke lè l rive nan restoran an, se li al sonje manman l pa t gen manje pou l pote plat pou manman l, se li al sonje ti sè l la ap dòmi san manje. Non. Fòk ou fòme demwazèl la, paske si moun nan pa t mennen w sòti, ebyen, kisa n t ap manje? Sa yo, se lafanmi ki pou fè yo. Sa yo se lafanmi, se travay lafanmi. Men lè lafanmi deprave, lè lafanmi pa gen otorite sou timoun yo, ebyen n ap gen yon sosyete k ap pwodui dè delenkan sèlman. E tel est le cas actuellement en Haïti. Ann pran egzanp isit Ozetazini. Isit Ozetazini, kote ke sistèm nan gon jan li baze. E paran, tankou, se kòmsi se paran yo pou ta sipoze tande timoun yo, timoun yo pa vle tande paran yo. Yo frape pòt sou paran yo jan yo vle, yo fè sa yo vle. Tout jounen yo nan yon game, tout jounen yo fèmen kò yo nan yon game, e yo fèmen pòt yo tout jounen, e paran pa ka pale avè yo. E sa ki pi terib la, timoun yo bay manti anpil, yo bay manti anpil anpil, ou gen dwa pale timoun nan epi l tonbe fè gwo bri, epi moun k ap pase oubyen vwazinay ki tou prè nan lòt apatman ki tou kole w, oubyen nan lòt bilding ki tou kole w, oubyen nan k ap pase tou bònman swa nan lari oubyen paske timoun yo fè malelve tout kote. Moun sa a, olye ke pou l ta ede w avèk timoun sa a, kisa l fè? Li rale telefòn li, li call 911, li rele lapolis. Lè polisye vini, timoun nan di w ap abize l, sa w tande a. Ki danje k genyen? Yo ka mennen w nan prizon, 1. Dezyèmman, timoun sa yo ka pran l nan men paran, yo mennen l, yo mete l nan foster kids. Anpil fwa, gen timoun ki gen chans ki tonbe nan bon fanmi, men konsa tou, anpil fwa, paran yo, e timoun sa yo, yo konn tonbe move kote. Ebyen, Leta rache timoun nan nan men paran l e li mennen l yon lòt kote. E timoun sa a, li gen tandans se li ki pral vin delenkan demen. Anpil ladan yo, sa pa vle di tout genyen ki reyisi. Men pousantaj la trè minim paske edikasyon timoun, natirèlman, se paran ki pou fè l, se manman, papa, petèt fanmi pwòch. Oke? Men lefètke paran yo isit Ozetazini, o Kanada, an Frans, nan peyi yo rele peyi devlope yo, ebyen kisa ki rive timoun sa yo? Se yo ki vin kòmande. Paran yo vin pè yo, paran yo pè ale a nan prizon, yo pè pou yo pa pèdi pitit la tou, yo kite timoun sa yo fè sa yo vle. Pa lefètke timoun sa yo fè sa yo vle, paran pa gen kontwòl sou yo, yo grandi tou layè, mantè, yo grandi san prensip, yo grandi kòm de follower, yo grandi kòm moun k ap swiv moun, yo grandi nenpòt kòman. E menm si timoun sa l ap pwodui de A plus, vire tounen li gen straight A, sa vle di se yon timoun ki fè kòmsi 90, soti 90 a 100 sèlman sou nòt li, sa pa sifi. Sa se trè, se enpòtan, se trè enpòtan menm, but li pa sifi pou sove timoun nan. Ou ka sezi wè yon timoun ki t ap struggle lekòl e se li ki reyisi nan lavi. Paske li son entèlijan nan lavi, li respekte prensip lavi, paran te fòme li, paran te di l ke monchè ou se pitit malere, machè ou se pitit malerèz, e ou gon jan pou ye nan sosyete a, e gen lòt paran tou ki gen mwayen, w ap wè moun ki gen mwayen yo anpil fwa, menm lè timoun yo pa twò fò lekòl, men epi sa pa anpeche pitit yo vin gwo chèf antrepriz, gwo direktè, poukisa? Paske yo fòme timoun nan depi nan piti. Timoun fè sa l leve jwenn. Si yon timoun leve nan yon kay, li tande se betiz k ap di, ebyen se betiz l ap kòmanse di. Yon timoun ki leve nan yon kay, li wè se fimen y ap fimen tout jounen, se tafya k ap bwè, l ap bwè, e tafya l ap bwè. Yon timoun ki leve nan yon kay kote li wè se de teknoloji y ap pale tout jounen, m garanti w, l ap gen yon koudèy sou teknoloji kanmenm. Yon timoun ki leve nan yon kay kote ke li wè se banbòch sèlman l genyen, ebyen se yon timoun ki pral yon banbochè san rete. Dèfwa tou, kay la konn pa gen jan de bagay sa yo, men lè w ap voye timoun yo al sleep over, al dòmi kay moun, yo ranmase move mès sa yo lòt kote. E dèfwa tou, yo pran yo nan ti komik, desen anime ke y ap gade yo, paske de nos jours, lontan paran yo te pi alèz, tout desen anime yo se te Scooby-Doo, tout se te yon desen, se te Donald Duck, tout se te yon seri de bagay byen pwograme, byen enstritif. Jodi a, desen anime yo, yo gen kesyon fanm a fanm k ap bo, yo gen gason a gason k ap bo, yo gen fanm a gason k ap bo. E timoun yo, ki laj yo genyen? 8 an, 10 an, 12 an. Y ap konsome tout dechè toksik sa yo. Paske bagay sa yo se dechè toksik yo ye pou timoun k ap grandi. Ou menm ki granmoun, li ka son byen pou ou, e li fè w feel byen, e li ka fè yon seri de bagay. But pou timoun, se dechè toksik ke sa yo ye. D'où timoun nan ap ranmase tout dechè toksik sa yo, e apati de la, li pral pwodui yo nan sosyete a demen. E li pral menm vomi yo lekòl, ok? E menm yon timoun ki leve, li wè manman l, papa l ap bat manman l tout jounen, yon ti gason, ebyen li gen tandans pou li, lè l rive lekòl la, pou l frape nenpòt demwazèl. Yon ti fi tou ki konn, yon timoun ki leve, li wè se zam, li leve nan katye popilè, li wè se zam, bagay gang k ap regle, ebyen timoun sa nòmalman kisa l vini, li, w ap wè li alèz a zam, se sa l renmen. Vwala. Donk, jodi a nou menm kisa nou vin di w paran? Nou vin di w pou pran responsabilite w. Pran responsabilite w anvè pitit ou. Paske pa gen moun ki ka renmen pitit ou pase w. Pran responsabilite w anvè sa w gen pou fè pou fanmi w. Pa gen moun ki ka renmen fanmi w pase w. Pa gen moun ki ka renmen wè demen pitit ou ta vin yon medsen, yon enjenyè, yon achitèk, yon biznisman, yon fanm dafè. Fò n aprann timoun yo antreprenarya. Aprann timoun yo antreprenarya. Aprann timoun yo pou yo vin biznismen. Aprann timoun yo kòman pou yo vin yon antreprenè. Aprann timoun yo, veye kisa timoun yo ap gade sou YouTube sitou. Oryante yo pou yo ale sou YouTube la pou yo gade lojik pwogramasyon yo, lojik biznis yo, lojik administrasyon yo. Yon timoun depi 9, 10, 12, 13 an, 14 an k ap enstwi tèt li nan kesyon lojik administrasyon, kesyon administratif, biznis administratif, m garanti w timoun sa demen si Dye vle lè l al nan inivèsite, non sèlman l ap trè pouse, li deja se yon administratè né, e kèlkeswa antrepriz l ale, y ap toujou bezwen l paske ide l yo valab. Yon timoun avan l al nan inivèsite, li mèt te ann Ayiti kèlkeswa kote l ye nan mond lan, li fè jounen l ap gade lojik pwogramasyon yo, l ap aprann C, l ap aprann C Sharp, l ap aprann Python, l ap aprann C++, l ap aprann JavaScript, l ap aprann Java, etc. M garanti w deja gen yon pwogramè nan kay la. Menm si pa ta gen mwayen pou al nan inivèsite, ou ka sezi wè timoun sa ka ekri yon pwogram, ou pa, you never know, qui sait? Bill Gates pa fini inivèsite. Ok? Bill Gates pa fini inivèsite. Yon pakèt gwo mesye yo ki miltimilyonè yo, yo pa fini inivèsite. Donk, timoun nan pa oblije tann lè l pral rive nan inivèsite, tann li fin fè filo, tann li fin fè high school. Tan li pran, l ap gade tenten tout jounen sou entènèt la, tan li pran l ap gade bagay toksik yo ki pa bon pou sèvo li, ebyen, paran yo te ka gide yo, fè yo aprann jan de bagay sa yo. Gide yo vè la logique, gide yo vè la logique de la programmation, gide yo vè logique de l'administration. Poukwa pa? Kòmanse aprann, ou ta renmen vin medsen, kòmanse fè rechèch sou la médecine. Ki branch ou ta renmen? Odontoloji ou ta renmen, ou ta renmen vin yon medsen dantis, ou ta renmen vin yon medsen je, men kòmanse fè rechèch sou yo, yo la. Tout bagay yo la sou entènèt la, yo sou YouTube, yo sou Google, yo everywhere, yo sou Yahoo. E fè timoun yo fè rechèch, rechèch k ap bon pou yo, rechèch k ap sèvi yo demen. Alò, nan sans sa, n ap mande ke paran yo, nou se guide, se nou ki gid timoun yo. Leta vin aprè. Se lè nou fayi a misyon nou, Leta pral take over, Leta pral pran an plas nou, pral pran plas nou an. E anpil fwa, lè Leta pran plas nou, se pa pou byennèt vrèman, se pou malè, paske Leta, sistèm nan tèlman laj, sistèm nan tèlman gen bagay pou l veye, ebyen, timoun pa w la gen plis gen tandans pèdi. Pandansetan, nou konnen yon fwaye se pi piti, se pi piti selil ki genyen nan yon sosyete, d'où si ou menm ou pran san w pou jere pitit ou, m garanti w ap pote yon jeni nan sosyete a, e timoun sa demen si Dye vle l ap bay bon rezilta e k ap itil peyi a demen. You never know. Ou ta, timoun nan depi nan piti ou wè l gen sans politik, ebyen fè l kòmanse e fè rechèch sou la politik. Kisa politik ye? Kòman w ka fè politik onèt? Èske pou gen onètete nan politik? Timoun nan pral fè rechèch li, w ap wè l ka fè nenpòt gwo deba. Timoun nan li renmen literati, the same thing, menm bagay la. Timoun nan renmen teknoloji, kèlkeswa sa l renmen an. Li renmen mekanik, menm bagay la. Oryante l, oryante l. Epi w ap, li renmen art, li wè se yon atis né, ebyen, se pale avè l, sèvi avè l, e gide pitit ou. E w a sezi wè rezilta a demen. E premye pi gwo danje a, pi gwo danje a se kote pitit ou ap dòmi, pi gwo danje a se moun l ap frekante, pi gwo danje a se desen anime l ap gade yo, paske desen anime yo trè toksik sèjousi. Veye ki modèl de desen anime timoun yo ap gade, paske desen anime yo anpil fwa, gen anpil vyolans ladan yo, gen k ap montre timoun yo fè bonm, gen k ap montre timoun yo fè yon seri de bagay. Ou menm paran, li vrèman enpòtan pou w pran responsablite w an men, paske pi gwo misyon yon paran se reyisi pitit li. Pi gwo misyon yon paran se reyisi pitit li. Menm lè demen timoun nan ka fè wout li, men omwen ou te fè pati pa w la. Nou panse, nou chita, nou fè ribrik sa paske nou panse yon jou e ou a di nou mèsi. Men nou Pran pitit ou, pale avèk pitit ou. Ou pa oblije fè bri sou li tout tan. Ou pa oblije kale l tout tan. Men dèfwa tou, Labib di fò pou korije timoun yo. Ok? E dèfwa, se pou korije pitit ou, korije pitit ou. Sa pa vle di ou oblije abize l, non. Men dèfwa tou, li mye si w pale a timoun nan. Pa egzanp, timoun nan l ap ba w manti, e timoun nan l ap fè manti sou ou, ou ka rele timoun nan, ou mete l chita, ou di, ban m di w frè m, ban m di w sè m, ban m di w pitit mwen. Sa w ap fè la, w ap pran yon trè movèz direksyon e w ap pran wout pou mennen m nan prizon. W ap pran wout pou mennen manman w nan prizon. E si toutfwa ou ta mennen m nan prizon, ebyen men sa k ka rive w, men sa k ka rive w. Ou ta renmen manman w ak papa w al nan prizon? Li di w non. Ebyen men kòman w dwe aji, men kòman w dwe aji. Ou ka sezi wè timoun nan tande w. Si timoun nan pa vle tande, anpil fwa, paske isit Ozetazini, anpil peyi, lòt peyi sou latè, e kote yo rele sosyete modèn yo, ebyen timoun yo gen full otorite. Ebyen, paske yo tèlman ap pwoteje timoun yo pou moun pa abize yo, sa vin fè timoun yo gen plis otorite ke granmoun yo. Nan tèt timoun yo, yo gen tandans se paran k pou tande yo, yo menm pa gen pou tande paran. Lè sa fò w met pitit ou chita pou di, no, you have to listen. Ok? You have to listen. When I say something, lè m di, ou sipoze tande m. Lè m di yon bagay, ou se li pou fè. Vwala. Apati de la, timoun nan ap konprann lojik ke w kote w vle mennen l la. Timoun nan ap wè ou fè l konprann pa A plis B ke se nan byen l ou ye. Pa gen moun sou latè k ka renmen l pase w. Fòk ou di l sa. Fòk ou di l sa. E ou sipoze yon modèl pou timoun nan. Pa egzanp, yon seri de paran k ap tann pou pitit fi yo vin yon bon moun, vin yon bon, yon fi de byen. Men si depi timoun nan ap grandi, chak 6 mwa li wè w mennen yon nèg nan kay la, chak 3 mwa ou mennen yon nèg diferan nan kay la. E timoun nan ap grandi, chak 2 semèn li wè w mennen yon fanm nan kay la, chak 3 semèn ou mennen yon fanm diferan nan kay la, oubyen 3, 4 fanm pou semèn nan. Ebyen, timoun sa a, se yon ti gason, lojikman li pral genyen 3, 4 fanm k ap vini nan vi l tou. E timoun nan tou, e si se yon ti fi li ye, w ap wè l pa gen pwoblèm pou l gen 4, 5 nèg ansanm, sa pa deranje l. E timoun sa a, li ka ranmase maladi, li ka vin, anfen, li leve tou, li jwenn moun ap fè, e pran plezi seksyèl tout jounen e lakay li, e sa pa di pèsòn anyen. Menm jan tou, gen timoun ki leve, li jwenn w ap fimen tout jounen. Premye tandans li, se fimen, se rale sigarèt, fimen. Sa se klè paske ke timoun fè sa yo leve jwenn. Sa vle di ke ou menm, ou konn ap veye pou pitit ou bon, pandan se premye eleman toksik pou timoun nan. Menm si ou menm ou ka, ou gen bagay pou ou ka fè, menm lè ou menm gen bagay, li ta toujou bon, otomatikman ou gen timoun nan nan kay la, menm si ou gen moun w ap date, ou gen moun w ap soti, li ta toujou bon pou pa prezante timoun yo moun nan, pazavan ke ou asire w ke moun sa ou ka fè wout avè l. Pazavan ke ou asire w. Paske ke sa w ap fè jodi a, demen si Dye ve, timoun nan pral lage l nan figi w. Sitou, pa egzanp, ou se yon single manman. Jodi a w vin a yon nèg, demen apre demen w vin a yon nèg. Kisa w expect? Ou expect pitit ou, demen si Dye ve, lè l pral pran 3, 4 nèg, li pral gen respè pou ou ditou, ou p ap ka pale avè l. Sa vle di respè a sipoze kòmanse lakay ou tou. Ann di pa egzanp, ou se yon anakè. Kisa w fè? Ou konn anakè, ou konn vòlè san w pa menm pote atansyon. Ou konn visye san w pa menm konn si w visye. Paske ou tyen aske, pou ou menm yo rele w entèlijan. Ok? Malerezman, de nos jours, mo entèlijan li plis defini visye e vòlè an Ayiti de nos jours, paske moun konprann ke an Ayiti, lè yon moun di li se yon entèlijan, se si zanmi an ba l 100 dola pou l achte yon kola, epi l tou kenbe 97 dola, oubyen l kenbe 95 dola, oubyen 90 dola nan men l, li pa bay moun nan. Non. Lè sa a, ou se yon ti grangou, ou se yon moun san pèsonalite. W ap di moun nan, monchè, men monnen an wi, ou pa ta ka fè m kado yon 50 dola la? E nan menm moman an tou, an prensip, kote ou bay moun nan 5 kòb la, ou pa ta ka ba li l, ou pa ta ka mande l kounye a tou. Sa yo se son des principes de base. Bon, gon nivo ou alèz avèk yon moun, se fanmi w, gon nivo, sa ka rive. Men l deja, lè sa a ou pa yon anakè ni ou se yon visye non, ou alèz avèk fanmi w. Men lè w keep doing it, lè w kontinye ap fè l san rete e ou fè sa a tout moun, menm si w wè yo pa di w anyen, y ap pale dèyè do w mal. Ebyen, timoun sa k avè w la, k ap grandi nan men w nan, l ap pran menm defo sa yo. Sa vle di ke ou menm, se ou menm k ap pouri timoun nan san w pa menm rann kont. Gon seri de paran, yo lache nenpòt mo devan timoun yo, men yo expect pou timoun nan ap pale gwo mo syantifik, angle, pa egzanp, angle kolèj, franse kolèj, franse inivèsite. Men ou pa ka ap pale bagay vilgè devan timoun nan epi w ap tann pou l ba w franse inivèsite oubyen angle kolèj oubyen nenpòt lang nan de fason rafine. Paske tout lang yo, yo gen plizyè nivo yo pale. E w ap wè peyizan, l pale angle a yon jan. Moun ki soti lwen Ozetazini yo pale angle a yon jan. Men moun ki ka ale nan inivèsite, ki ale nan kolèj, ki fè rechèch yo, yo pale angle a yon lòt jan. W ap wè, ou ka wè kat moun diferan, yo chak di yon pawòl ki sinifye menm pawòl la, men yo pa sonnen menm jan, yo pa menm mo, e yo sinifye menm pawòl la. E pa egzanp, gen de mo ou konnen, F word yo, ou konnen anndan kolèj, ou pa ka, anndan kolèj, anndan ansent kolèj ak inivèsite, ou pa ka pwononse yo. Anpil fwa gen inivèsite menm, e depi yo tande ou jan de mo sa yo nan bouch ou, y ap blame w, e dèfwa yo konn menm ekspilse timoun sa paske yo tande jan de mo sa yo nan bouch yo. E gen de lòt mo, pa egzanp, ou gen dwa, ki pa twò deranjan, men nan lavi kouran tout moun ap di yo, ki pa grav, men w ap wè kou w rive sou moun k al nan inivèsite e nan kolèj la, w ap wè l diferan. Menm jan avèk moun k ap pale kreyòl, w ap wè kou w parèt sou moun ki fè inivèsite oubyen ki se yon akademisyen an, w ap wè l pale kreyòl la diferan. W ap wè moun Pòtoprens lan pale kreyòl la diferan a moun Okay. Pa paske yo enferyè, men se sa depan de kote yo soti a, nan zòn yo soti a. Moun ki soti anndan geto a tou, w ap wè l pale anglè a, li pale kreyòl la diferaman, menm lè se kreyòl l ap pale, avèk yon lòt moun ki pa t grandi nan geto a. E w ap wè tou, sa ki soti nan klas ekonomik oubyen klas sa yo rele klas boujwaz, antre parantèz la, paske ann Ayiti pa gen klas boujwaz, oke, ann Ayiti pa gen klas boujwaz, si te genyen, si te gen laboujwazi, li disparèt, e nou gen anpil pou n travay, pou n fè, pou n remonte l ankò. Nou gen yon klas moun ki pale fransè melanje ak kreyòl, peryòd. E de nos jours, timoun yo pa pale kreyòl tou ann Ayiti, timoun yo pa pale fransè ankò ann Ayiti, se youn youn, bon, se pa lang nan ki pwoblèm nan. Sa se te yon parantèz ke m te louvri. Men sa, menn sijè a pou jodi a, se kòman w ka gide pitit ou. Se ou ki premye, ki se premye gid, ki se premye eleman ki dwe dirije pitit ou. Premye mod egzanp yo sipoze soti de ou. Premye egzanp yo sipoze soti de ou. W ap frape manman timoun nan devan l tout jounen, ebyen w deja konnen w ap pwodui swa yon moun ki pral rayi w demen, swa yon moun k ap pwodui, swa yon moun ki pral vin yon delenkan demen, e yon moun ki ka konprann se nòmal pou moun ap bat li tout jounen tou. Ou prepare yon esklav san w pa rann kont. W ap bwè tafya tout jounen, kisa w expect? Ou pa ka espere demen si Dye ve pitit ou pral pa bwè tafya non plis. Okontrè, w pral di w tel père, tel fils, telle mère, telle fille. That's it! Se sa li ye. Paske se sa w aprann pitit ou. E li toujou bon pou oryante timoun yo vè la lekti. Li toujou bon pou aprann timoun yo e sa ki bon e aprann yo sitou e kòman pou yo respekte tèt yo. Aprann yo sitou kòman pou yo fè fas ak lavi. Aprann yo lè bagay manyèl, aprann yo fè lesiv, aprann yo pase, aprann yo fè manje. Sa yo, pa gen gwo inivèsite sou latè ki ka, pa gen okenn rechèch sou latè, okenn gwo klas, gwo diplòm sou latè ki ka ranplase yo, paske sa yo pral fè pati de toulèjou timoun nan. E lè l leve, fò l fè manje, e menm avèk sa yo ka sedui fi demen. E sitou Ozetazini, yon nèg ki konn fè manje, yon anivèsè yon fi, oubyen l envite yon fi lakay li, epi lè fi a parèt, li wè se nèg sa k ap fè manje, m garanti w fanm isit renmen sa, nèg sa deja gen fi sa a 60, 70 pousan si l se yon fanm ki lib. E dèfwa l konn pa menm lib, ti jès sa a sèlman konn fè nèg k avè l la prèske pèdi l. Pa paske fanm nan visye, men paske l wè nèg sa a se yon nèg ki ka itil demen. Pa bliye fanm panse ak tèt li, gason li menm panse ak kè. Fanm se ak tèt li panse, gason li menm panse ak kè, gason toujou panse avèk emosyon. Trè souvan, fanm panse avèk kalkil, fanm se sou kalkil li toujou ye, kèlkeswa fanm nan. Cela veut dire que ou menm paran, ou genyen pou travay pitit ou, sitou nan kesyon manyèl m sot di w yo la. Aprann timoun yo fè lesiv. Tankou se mekanisyen, lè w ap ranje machin, met pitit ou kanpe bò kote w. Se deja lekòl li ye. E ou konn ranje òdinatè, met pitit ou kanpe bò kote w. Ou konn fè manje, fè pitit ou kanpe. Gason kou fi. Paske demen, si Dye ve, se sa yo k pral mennen l an pati. Se yon pati trè enpòtan nan lavi l. Yes, lekòl la trè trè enpòtan tou. Lekòl trè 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 enpòtan. Men ofon, lekòl la pa defini ki moun ou ye vre. Paske gen anpil moun ki te briyan lekòl jodi a ki echwe nan lavi. Sa pa vle di pou pa al lekòl. Se toujou bèl bagay lè paran ap gade pitit li k ap gradye, k ap pran yon associate degree, k ap pran yon bachelor degree, k ap pran yon master degree, k ap pran yon PhD. Pa gen bagay yon paran ka pi fyè ke sa. Men gen anpil nèg ki gen PhD tou ki pa janm ka jwenn bon travay pou yo fè. Gen anpil nèg ki gen PhD, sa pa anpeche yo pòv. Sepandan, gen yon lòt ki bon nan antreprenarya, e li vire entènèt la tèt anba, l ap fè 4, 5 mil dola chak semèn, chak jou, chak mwa. M garanti w se yon moun ki p ap janm grangou, se yon moun ki pa janm nan difikilte ekonomik, e se yon moun ki santi l byen, se yon moun ki trè byen nan po l e k ap sipòte fanmi l. Ki di mye? Chak moun nan yon bò. Ou imajine w gen yon pitit ki trè akademisyen epi w gen yon lòt ki trè pratik dan lavi, de moun sa yo antann yo. Epi youn nan bagay ki trè enpòtan, lè w gen de, twa, kat timoun, toujou aprann yo pou yo viv an frè e sè. Paske timoun yo toujou gen tandans pa byen. Frè e sè yo toujou gen tandans, tankou de sè gen dwa la, yo chak gen bon zanmi pa yo, ki pa yon pwoblèm. Men fòk ou aprann timoun yo le sens du partage e kòman pou yo sipòte youn lòt lè youn an difikilte. Se pa mal pou n ap mache pale. Paske anpil fwa timoun yo, e zanmi ap boulin yo, anpil fwa zanmi ap pase yo nan tenten, anpil fwa moun nan katye ap pase yo nan rizib, ap pale tenten de yo, se paske jisteman se lakay ki bay. Se frè k al pot bay zanmi, zanmi simaye l bay sosyete a. Dèfwa se bòpè, se bèlmè, dèfwa se menm manman. Ou konprann? Paske pitit sa pa pitit prefere, pitit fi sa pa pitit prefere, tout sa l fè, nou lage l bay piblik la, pandansetan n ap pwoteje lòt. Men sa k pral pi bèl, sa ki soufri plis la, anpil fwa se li k pral reyisi paske li gen tan. Paske twòp liks deranje timoun yo. E toujou eseye bay timoun yo liks limite. Liks limite, paske lè timoun nan deja li gen yon iPad, li gen Xbox, li gen telefòn, li gen iPhone, li gen dènye iPhone, dènye modèl. Li gon kote gen avantaj, timoun nan pa pral tcheke sou zanmi, li pa pral zanmi k posede l. Men gon kote tou ou okipe tout tan timoun nan, timoun nan nan yon telefòn tout jounen ou pa konn kisa l ap gade, timoun nan nan yon iPad tout jounen ou pa konn ki jan de desen anime l ap gade, ak ki jan de moun l an kontak, e predatò yo trè prezan sou entènèt la. Timoun nan li, anfen, tout sa ki ta ka deranjan tout sou entènèt la. Lè w konprann se yon byen w fè lè w achte iPhone dènye modèl bay pitit ou, lè w achte iPad dènye modèl bay pitit ou, lè w achte Xbox, dèfwa sa sèlman konn deja eleman de depa e pwen de depa pou timoun nan pèdi. Ou ka sezi tande sa. Se byen pou fè bèl a pitit ou, se byen pou bay pitit ou tout sa ou te ka ba li, men siveyans lan trè enpòtan. E si w pa siveye pitit ou, m garanti w demen si Dye ve, timoun sa pral konprann se li ki ka siveye w. Yon seri de timoun lè yo rete, yo fè sa yo vle, pandansetan manman yo pa ka gon moun, papa yo pa ka gon moun. Se paske w dolote timoun sa twòp, e timoun sa li menm li vin pran plas paran an, li vle se ou pou tande l, li menm li pa tande w. Ebyen, se sou nòt sa yo m ap kite nou, mezanmi. E m swete ke mwen te itil, mwen swete ke konsèy sa yo ale lwen. Si toutfwa nou satisfè de sa m di yo, ebyen pataje. Pataje videyo sa pou plis moun ka wè li. Se pa bliye like, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube sa, pa bliye kòmsi follow nou sou Instagram, Twitter, tout kote ou wè nou, se Hugues Lubin. Ok, Hugues Lubin Show oubyen Refleksyon, se nou menm sou radyo Amopa, radyo tele Amopa, oubyen sou paj Hugues Reynald Lubin, oubyen sou paj Hugues Lubin sou Facebook, Instagram, Twitter, etc. E se te Hugues Reynald Lubin ki t ap sèvi nou. Mwen swete nou pase yon trè bòn semèn, yon trè bon mwa menm, pou m pa di yon trè bòn ane. Ke nou kontinye lapriyè pou timoun nou yo soti dè sitwayen modèn e dè sitwayen ki ka itil peyi yo. Babay.